natirèl. Chita anba, cheri. Se la m rete. Ok. M rete. Sa se kay pa w, bagay sa. M abite avèk fanmi m. Se de menm sijè nou t ap pale deja, m te di w fò w vin lakay ou kòmsi pou nou pale plis sou sa. Sa vle di, m p ap ba w manti mwen menm. Yeah, m vle deklare w ke mwen renmen w. Sa menm m te vle di w li lakay ou. Ke konn kay ou tout sa yo. Aprè ou ka konn kay mwen. Ou konprann? M p ap ba w manti mwen menm. Yeah, ou nan sans. M gen pou m prezante w paran m yo. Yeah, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm ak sa. W ap fè sa jodi a, men yon lòt jou. Yeah, m pa gen pwoblèm ak sa. Èske lakou e pou ou li ye menm li pou paran l ye? Pou paran m, men e la m abite. Yeah, m ka bare l pou ou, m ka fè tout sa yo, m fè konstriksyon nòmalman nan lakou a. E vre? Yeah, m ka fè tout sa yo. Oh, m t ap vrèman kontan. Yeah, m ka fè tout sa yo. Men ou menm, kòmsi ou poko janm reponn yon kesyon m te poze w la. Ki kesyon? Poze w kesyon. Ou pa reponn mwen. Ou pale, m pale anpil bagay la. Ok, m di w yon mo, ou pa reponn mwen. M di w mwen renmen w, ou pa gen repons aprè l. Non, wi ou renmen m sèt, men nou poko, m poko prezante w paran m, nou poko rive yon sa. Men non, n ap renmen, e lè n fin renmen dabò, n ap renmen. Non, m ap mennen w kot paran, paran m ap pale avè w aprè sa. Paran w k ap reponn ou. Non, paran m p ap reponn mwen. E pou ki sa? Men, kòm dabitid, se konsa m konn fè. Nou pral prezante paran, nou pral prezante paran zanmi. M ap pale, non, m ap di paran m moun k ap pale avè m. Ok, konsa. M panse w te ka pi klè. Kòmsi paran k ap reponn ou oubyen ou menm? Mwen k ap reponn ou. Men w ka reponn mwen anvan. Men m gen dwa mennen w kot paran m avan. Ok, pa gen pwoblèm. M te gentan di w. Kòmsi mwen m pa gen vi dyalòg tout sa yo. Ou konprann? So, si se a paran w m jwenn anvan, fòk ke m tcheke yon moun ki pi sou sa ke w. Èske w pa sou sa? Men m pa wè sa se yon pwoblèm non, si w kontre a paran m avan. Li pa pwoblèm pou mwen, se yon pwoblèm pou mwen. Men sa p ap dire lontan pou w a paran m. Sa pou ou, men pa pou mwen. Menm lè l t ap dire yon minit sèlman, li twòp pou mwen. Ebyen yo pa t janm renmen m vre? Di ou renmen m a la segond, wi, pa pran l dire minit nan. Ah, m pa konn koze menm. Pa gen dyalòg. E se konsa w vle? Kòmsi ap soufri mòn nan. M renmen fè moun ri di lè w pale avè m depi paske depi m livre w kè m, m tou pou ou, tout mwen menm pou ou, nenpòt lòt sa w vle a ou ka fè l. Yeah, m cool man. Pa gen pwoblèm n ap ansanm. Men E pa n ap ansanm. E pa n ap. Pa di n ap. Yeah, pa gen pwoblèm men e pa n ap e tou di m li. Ebyen nou ansanm, pa gen pwoblèm. Yeah, ok m swete sa. Nenpòt lòt sa w vle a ou ka fè l. Kòmsi demen si Dye vle, se kòmsi m rive, sa w di m demen si Dye vle m ka vin di w pou al lakay mwen, rive w vin kote m. San pwoblèm. La ou serye? Men m prale, ok m panse pita oubyen demen si Dye vle m ka pase. Ebyen ok. M ap rele w si m pa jwenn ou tou m pa konnen. Pita m ka pase. M ap mete w deyò. Wi, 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 sa k genyen Viti? Yo konnen m pa pa pull up. Sa k pase menm? Yo, m pa mande w chita, m chita, frè. Sa k pase menm? Yo, m pa gen kote w dòmi non menm. Yo, pou m pa menm kote w la, papa. De bagay Felix la, man. Ki Felix w ap pale la menm? Depi lè w te fè sa w te fè aprè mwen, m retire kò m. Yo, ou konnen men, l ap. Tout lè w tande m ap di w m pa renmen fanm nan, m ap di w. Nan dènye aksyon w te fè a, m santi w renmen manzè, e sa k fè mwen ba l distans mwen. Yo frè, m p ap ba w manti, manzè yon fanm li pa se pa t fanm nan avè l. E pou di. Paske m bay manzè presyon. Non, ou pa ka lave nou. Paske mwen se defo a monchè. Non, ou wè amitye mwen avè w la, m pa dakò trayi pou fanm. M pa dakò w ap trayi m non, men bon mwen k ap esplike w men. Yo, m bay manzè presyon, m poze tout bagay m pa ka pran. Manzè di men sèl ou menm ki pou avè l. Piga se yon plan tou non men. Ah plan monchè, ou konnen m pa fè plan avèw. Kòmsi pran tout bagay sa yo fè. M p ap ba w manti men yo. Yo, m pa ti manzè ankò. Ou fè anpil erè. Ou fè anpil erè. Yo. Ah, pa domine baz. Se frè m ou ye menn. Ou dènye non pou a manzè. E sa m vin di la. Kòman pou a manzè menn? E si m pa renmen l ankò? Non, ou pa renmen l monchè, li ou monchè. Paske men moun te konn a, ou te gentan a fanm nan menm kraze relasyon an. Ou ka konprann sa frè. Bon, m ap pale a manzè poutèt ou menm, men m pa sou sa non. Manzè gentan di m. M gentan pwomèt manzè tou menm m ap poze a tout bagay. Ah wi. Wi menn. Sof ke mwen menm, m pa t nan bezwen fanm ankò menm. Yo, imajine w monchè, si m kontinye l p ap janm bèl. Paske imajine w menm, yo rale zam sou mwen. E m te vin parèt tou. Fò m pran konsyans monchè. Yo, m pa ba w manti, nèg sa yo poko janm bèl devan m menm non. Se yon rezo wi. Nèg sa yo m pa konn kote nèg sa yo soti. M konn tou lèd. Chache men. E mwen m wè nenpòt kote m kwaze yo, sèl Bondye ki pou fè m pa lage yo. Paske depi yon nèg menase m, menase m tou. Sa k fè m pa tou tire misye paske l te nan rim lakay ou a. Lè JDP vini kòmsi l pral vin fè konsta, l ap enplike n kòm vwazen, tan sa m jere sa. Men m kontan wi men. M ba manzè chans. Sof ke m te gentan bloke manzè, m pral debloke l si l wè m pa pale. Manzè manzè renmen w anpil baz. Depi w di m. Se sa. Men. E jan m di w la wi, m panse demen si yo sipoze vin pran bagay sa yo la met lòt bò mwen. Kounya kote lè ki lè m ap tounen? M ta montre lòt bò a men. Ah andedan a? Ya. Tou piti yo a. Sa twò piti monchè. Sa twò piti. An chyen espas lòt bò a. An pou sa? Kay la pa bon menm aprè m ale. M pral lage m nan bonbon tou wi frè. Non m pa renmen bonbon ankò. Kounya m vye lòt bagay. Bon m gen biznis sa ka rive yo m bay jere. Ah mwen men sa l ye men. Dèyè a men. A men la m rete ye men. Nou tou pre a la. E tou pre la m ye. Bò tiyo a. Alèz. Se konsa pase. Jwe bagay biznis lan te di w m ap jere deyò a. Misye, m bay ti blan kòb yo bay misye ti blan bliye kòb la. Se fòkè. Depi la pa janm wè misye non. Se fòkè. N ap travay pi di. Ou pa di misye ti fanm ou menm. Se kouzen m menm. Misye fè sa menm. Misye pa renmen w monchè. M ap tann li bon epi a mi wi. M ap tann misye. Men sa li, mwen m konnen depi w di w ap tann yon moun, w ap tann li. Men lekti m ap fè la menm la, se jan m wè nèg yo. Jan peyi sa ye lè w nan lekti menm. M pa ka pran lari, m oblije fè manda m ap li menm. Ah, ebyen sa l ye frè, ebyen, yo. Sa enpòtan tou fò w li pase l ap bon pou ou. Ale, se l ap bon wi. M gentan pran anpil la, m gentan pran anpil ladan yo la pandan w ap li. Oh! Oh! M ale papa. Oh, m. Ebyen men m pa rete non papa. M te kontan. Ou konnen men fò m pase wè w detanzantan men. Kòm ou gentan di m tout bagay m ap jere avèk ou. Yeah men, m gentan pale. Ebyen ok. Yeah men. Yeah. Tounen papa. Yeah men, pa gen pwoblèm non. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm wi. Bonswa. Ou vin la ou pa rele m? M pa t fè sa. Sa m di, manman te gen randevou a manzè. Non monchè, menm nou m sezi tou wi men. M gentan panse ou pa lanse sa epi. Yo, m pale tout bagay misye. Epi ok, n ap pale. Men, m te di m li konprann. Ou konprann? Yo, men li yo menm. W pa la manzè menm, ou konn sa k ap fèt. Yeah man, ebyen ok m vini. Mwen m salye w, ou pa renmen mete ase pou reponn mwen menm. Bon, m pa renmen fè sanblan non. Sa k fè sa? Ou kontinye ap fè m soufri toujou? Bon, kòm. M panse kounye a ou konn tout bagay. M pa konn tout bagay non, sa m pou di m yon pati, pou n al retounen pou di mwen sa. Sa w vle tande la kochon? Sa w konnen k ap fè m plezi. M panse kounya, ou konnen, m pou ou, m ta renmen te pou ou kounya. Jan m di la, si zanmi w lan gentan di kèk bagay, m panse ou ka eseye konprann mwen. Bon, m konprann wi, paske men m te yon ti enpridan paske m pa t ap pèdi san pou anyen, sa se klè. Ou konnen, sitou menm avèk Val, m te gon lyen, m te toujou pè, m panse se yon konplo. Men aprè, m fin swiv, m wè, ou ka renmen vre, men m ap swiv toujou. Ok. M kontan wè w. Se pa pase m non. M wè ou pa janm rele m. Ou konnen, m t ap regle kèk bagay pou te chwazi konprann mwen, m pa t renmen. Menm si w te rele m, ou pa t ap janm rele m. Ok. Paske m te bloke w, m pa t vle kòmsi mwen menm, pou mwen menm avè w m koz Santou pou sot nan vi m, m pa t vle sa. Ok, m panse kounya w ta debloke m pou m mete madanm ou sou kòl ou. Bye. Wo madanm mwen, m te di w m pa renmen bagay sa yo. Ok, m ap retire w pou m retire pou m ap fè. M tèlman kontan wè w anfen. Pa pase m non. Se sa k fè m te yon ti jan ap fè rekil, m pa t vle vin sou mwen twòp. Cheri ou fin avè m nèt. Konsa w ap fè m soufri pou yon ti grenn bagay la. Pandansetan, madanm ou m ye a. M ap pase non cheri, e konsa m ye. Oh bebe m pa renmen sa. Non men m pa ta ka vin wè w byen rapid. Si m pa t jwenn sa la m pa t ap alèz ditou non. Non cheri, ou konnen w t ap vin tire m konsa yon dimanch swa vin. M pa sonje ta. M pa gen kou, m pa gen anyen refize non. Epi yon lòt fwa. Bon, w ap sot deyò pou kò w paske m p ap ka mache. Li pa yon pwoblèm non, bon m ale. Ok dakò. Ale biwo. Mesye m arete non. Yes. Frantz. Antre non. Poze. Sa n fè la menm? Ah monchè, m tcheke w anba men, yo di m pa ret anba aprè nou ret anba. E avan yè m sot anba. Okontrè, m fèk achte espas sa la menm. W ap wè Emmanuel, w ap wè Emmanuel. Sa w gen la fè? Monchè, yon ti pwoblèm m gen la menm. M gen randevou yon fanm la menm. Ou konnen nèg pa gen chanm ki nòmal. M te tcheke w la pou te lwe m chanm. Yo, brother, dènyèman m gon kòb nan men w boule l. Kounya la, e sa k fè m pa t ka achte la, men m boule l epi nèg mande m chanm. Kòb lesan apre lesan, m vin avè li, depi m, men piga vin vòlè afè m anndan la pou m wè w. Non, m pa fout gen la. Bon, ok, a demen, men fò w ta fè sa rapid paske mwen menm, m gen pou m jere yon bagay la talè. Ya. Oh cheri, poukisa tout ou lage sab sa yo la? Yeah, m an konstriksyon, m ap travay la, m ap prepare pou yon chanpye. E vre? Yeah. Ou pa ta lage nan yon baryè konsa? Ou konnen lavwa pa tèlman. Fò, fò, pa kite nan vil la tou, hein? Yeah, m prèske fini. Bagay lè w fè la lèd. Ok, bon, se t ap travay jodi a, pou lè w vini. Ok. Sa m fè? Ok. Ok. Sa vle di avan m ta lakay ou, m lakay mwen. Ah wi. An depann kalòt la. Sa vle di la m rete. Kòm m te wè konsa, m te oblije fè l. Mèsi. Ou wè m dakò sakrifye m pou ou. Pwoblèm pa la, se fè m wont sèlman. Yeah, m met kè kal. Oh, kouzen. Ou vin di yon bagay nan men m. Men bon, m te di m ap bezwen l la. Kouzen?